Ay! Sa w gen cheri, ou sipe grenn ou? Eva, ban m di w yon ti pawòl. Poukisa bouch twalèt la, li kouvri? Woy, pou sa w fè tout bri sa cheri? M panse grenn ou zipe wi. Mwen menm ki kouvri l. Èske twalèt la li sal Eva? Ki fè w oblije kouvri l la? Attends, on ne va pas se disputer pour cela. Chéri, c'est juste une vieille habitude. Chez moi, on la gardait toujours couverte. Chez moi, on la gardait toujours ouverte. Eva, al louvri bòl twalèt la. Chéri, tu n'as qu'à l'ouvrir. Oh, mezanmi Johnny. Tu vas l'ouvrir toi-même, chérie. Paske m toujou di w pa kouvri l. Fò w tande lè yo pale avè w. Oh, oh, pipi poko kenbe w. Eva, se ou m ap tann wi. Fè espre non, Johnny. Bon, combien faut-il de temps pou w dekouvri l? Men cheri, poukisa lè m di w pa fè yon bagay, se li menm ou fè? Fò w tande m lè m pale avè w. Tèlman lè m di w pa fè m yon bagay, ou pa fè m li mwen menm. Eva, mwen menm wi. Oh, ou menm, Johnny. Kisa w konn di m pa fè m fè, cheri? Mwen menm wi. Ou fè de bagay m pa renmen w ap plede fè m, Johnny. Ban m yon egzanp. Oh, oh. Lis la long, cheri. M ap tande w, vas-y. Dayè ou menm se sèl tèt ou konnen. Mwen menm? Wi, Johnny. Ban m yon egzanp, Eva, ann ale. Nou pa pale anpil. Ban m yon egzanp, ann ale. M ap tande w. Oh, oh. Ok. Bon, apa m toujou ap di w m pa ka sipòte van sou mwen lannuit. Non sèlman ou ouvri tout vantilatè nan chanm lan, ou ouvri fenèt yo met sou li. Cheri, ou konnen mari w pa ka sipòte chalè. Ou vle m rete pou m ka toufe? Mè wi, ou pa ka sipòte chalè. Ou pa ka rete toufe, men mwen menm m ka kite bwonch lan touye m. Cheri, bon sa m ap ka touye w men. Lè fini tou, sa w ap di konsa la? Bon, sa k pi nèvan an? Lè w wè m fèmen vantilatè a, ou menm, ou ouvè l. M kite chanm nan pou ou, ou vin chèche m. Bagay la senp bebe. Paske m pa ka dòmi san ou. Oh, oh. Ebyen cheri, w ap chwazi ant mwen menm ak van w lan. Oh non, la Eva, tu exagères. Tu exagères, Eva. J'exagère, Johnny, j'exagère. W ap egzajere, Eva. W ap pale pou yon bòl twalèt m kite kouvri? Bon, ok. Lè m konn ap di w pa peze pat la nan mitan, se pa nan mitan w toujou peze l? Waw, waw, Eva, ou p ap tounen sou diskisyon raz sa non, cheri. Ah, e diskisyon raz li ye? Mezanmi, Eva, kit m peze pat la nan mitan, kit m peze l nan pwent, li p ap toujou fini, mon amour. Cheri, w ap peze l nan pwent. M pa sipòte lè w peze l nan mitan, w ap peze l nan pwent. Mezanmi. Epi l gon, bon, m pa menm bezwen pale. M annik fè yon vire dèyè a la, m ap wè ou kite bwat savon an tou dekouvri. Mòd ou sa. Kite bwat savon an dekouvri pou l fonn. Eva, menm tenten sa w veye tou. An se tenten yo ye? Eva, Eva. Se sak fè w sot benyen w rantre la avèk tout kò plen dlo an. Sa pa anyen. Ebyen, e pa bèl ti madanm mwen la pou l siye l pou mwen? Sa w ap di konsa la? Waw, waw, se vre. Wi. M renmen sa. Wi. Bon, gad yon bagay w fè la. Sa l ye, cheri? Ou bezwen yon grenn mayo. Ou vin jwenn mwen ap ranje sa byen ranje. Ou pran tout ou chavire lè w vire do w ale. Ok cheri. M ap ranje l. Pa gen pwoblèm, m ap ranje l. Chéri, mon amour, mon amour, bébé. M mèt kite l bébé, ok? M ap ranje l, cheri. Johnny, ça va, chéri, ça va. Oh, ça va, chéri, ou mèt kite l, ça va. Ça va, ou konnen ou tèlman konn ranje, ça va mon amour, ok? Ça va chéri. Tout sa k nan men l, li lage yo kote l jwenn. Li retire chemiz lan sou li, li lage l nan salon an. Li retire chemizèt la sou li, ou lage l nan salon an. Li retire pantalon, li lage l nan salon an. Li retire slip sou li, li lage l nan salon an. Menm chosèt ou retire nan pye Johnny, ou lage l. Nan salon an. Ou pa bezwen di l nan salon an. Li lage l nan salon an. Kòmsi pa gen anyen m fè ki bon nan kay sa, Eva. Anyen. Non mon amour, tout sa w fè bon. Se sa m fè ki pa bon. Yeah. Donc toi-même tu es parfaite. Cheri, m pa di m pafèt. Men mwen menm, m fè tout efò m pou m kenbe fwaye nou an soude. Ou menm anyen w pa fè, Johnny. Donk ou pa fè okenn erè, pa vre Eva? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M pral ba ou. Talè, non, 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 talè, talè. Pa gen pwoblèm, m pral ba ou. M pral ba ou. E mwen menm Eva, lè m di w, pil tretman w ap pase nan cheve w yo, pa pase yo leswa. Woy! Ou pa toujou pase yo? Bon, cheve m ap kase pou m pa mete tretman? Oh oh! E mwen menm ki pa ka konsantre m anpeche m dòmi an cheri. E mwen menm? Woy! Wi. An, ou menm lè w ap plede pete senti sou mwen tout lannwit yo pa anpeche m dòmi menm. Epi l wonfle pase sa m pa konnen. Mwen menm wi ki wonfle a. Ou menm cheri, ou menm, ou menm. Eva, nan fanmi m sòti a, nou pa wonfle lannwit non cheri. Gade l ap ri. M ba w blag, griyen dan w. Se sa, ya. Ya. Lè w wonfle Johnny lajounen, fò m wonfle ou menm. Se sa, se sa Eva, griyen dan w. M ba w blag. Wè monchè. Men. Ou gen sou ou. Ou pa paket bann ti krèm. Toutan, ti krèm. Woy. Ti krèm nan figi w. Chak swa. Ou pa toujou wè po m sèk cheri pou m pa mete ti krèm? M pa ka pran sant krèm nan cheri. Jwenn yon lòt bagay, jwenn yon lòt bagay. M pa ka pran sant krèm nan. Jwenn yon lòt bagay. Ok, lè dimanch. Bon, men bagay la. Lè dimanch. Ou sòti granm maten, Fè jounen deyò, pa janm tounen, mande studio. Sa k gen nan sa? Dimanch wi, Eva. Kòmsi mwen menm ki mari w, vant mwen kiyès k ap jere l? M p ap manje. Ou pa toujou al manje kay manman w, Johnny? Yeah, paske se avèk manman m mwen te marye. Bravo! Men ou menm ou marye avèk televizyon an. Lè w kanpe devan tele a w ap gad match Baka w yo, sa m konn di w? Cheri, yo pa di Baka, cheri. On dit Barça. Répète. Allez, répète. M pa konnen, menm bagay yo, Johnny. Barça. Menm pa manman yo, m pa papa yo. Barça. Epi, sa k pi mal la, kou l devan match li an, li pa wè moun. Eva chérie, pote dlo pou mari w. Men Johnny, men frijidè a. Eva chérie, manje a poko pare, pote pa mari w pou li non. Sèl ou kloure devan televizyon an. Konn sa k pi di an? Kou m panse m pral gade yon ti feyton, oh oh non, fò mesye Johnny gade kòmantè apre match. E se si pou l gen pou l pran tout, nèg boul la, Kesnel Lamour, Chilove Perrin, fò l tande tout. Men, cheri, talè, kisa ki gen enpòtan konsa nan feyton sa w ap pede pale la? Woy! Ki leson moral yo genyen? Woy! Anyen. Sa ki gen de moral nan boul yo? Men boul la, men boul la, cheri. E li k moral la? Gade, ban m di w ti pawòl. Se bagay feyton sa yo ki fè n ap pede pèdi tan. Nou pa regle anyen non. Woy! Wi. Sa w regle lè w chita devan match la? W ap gade kòmsi kòman pou choute. Wè machè. Ok. Se sa, Eva. Se sa, se sa. Bon, Johnny, gen moun ki gen defo pase w. Ou gon mòd, ou rantre nan frijidè a, ou pran galon ou leve mete nan bouch ou epi ou kite l vid. Bòl glas la, ou pete l, ou bwè dlo a. Epi kou m panse m gon ti glas m pral fè yon ti ji, nada. Woy, men pi gwo defo w cheri. Triye grenn pwa nan diri. Eva? W ap kraze zo poul, w ap triye grenn pwa nan diri. Mwen menm ki konn kraze zo poul la, Eva. Wi, non, tout ap kraze. Avèk sa w? Tout ap kraze zo poul la, Johnny. M ap filme w anlè. E, e, bèl manman, ou genyen, tande, ou genyen match, cheri, ou genyen match la, m pral louvri bòl twalèt la. E ou pa ta louvri l? Bèl bebe, ou genyen. M t ap bo w toujou, cheri. Ou genyen, cheri, ou genyen. M t ap bo w toujou. Merci beaucoup, Eva. Merci. E pou te rete. Tèt Johnny, mesye.